Sè, èske w konn fè ponch natirèl pou mari w? Hey! Sa pa gen mank. Ou menm ki gen mari w, doktè di l spèm ni fèb, ou pa ka tonbe ansent, alò gade videyo a jiska lafen pou w kapab. Si w te konnen kòman m kontan lè w pataje videyo sa, epi an menm tan tou, m ap di w mèsi paske w kòmante, ou pataje, epi fè m konnen kisa w ta renmen. Konprann sa m ap di w la. Mwen menm, mwen gen mari m ki yon ti jan fèb ki pa ka remèt anyen. Mwen menm, chak swa se soupe sa m prepare kite pou li. Lè l ap sot travay, lè l rantre lannwit, paske mari m travay, li rantre a minwi, depi l rantre, m pa kite anpil bagay pou li. Men sa se kont pou li. M ap jwenn tout sa m bezwen. Pa gen anyen k ap rate. Kisa m fè? Ou te gentan wè mwen mete yon grenn fig mi, mwen mete mwatye pòm. Mwen te lave pòm mwen dabò anvan. Aprè sa, mwen kale li, mwen retire tout ti po ki ladan l, mwen rache li. Ou menm ki selibatè, pran nòt, aprann, pran nòt. Bon, Sofia li menm li ran tout kòk li toujou la. Pa gen anyen m ap fè pou l pa gentan vini. Epi ou menm ki selibatè, pran nòt, konnen kòman lè w gen mari w, gon jan lè w gen mari pou mennen mari w. Aprè sa, lè l al lakay yon lòt fi, li fè jan de bagay sa yo pou li, pou l pa sezi. Gade videyo a jiska lafen pou w wè kòman w ka fè yon ti soupe kite pou mari w, epi l ap dòmi vant plen, epi l ap ba ou randman ke w bezwen, sa tout fi bezwen nan men gason. Gen pafwa fi an gen mari l, li di, oh, misye pa bon, li pa, non, se ou k pa konnen kijan pou jere li, kijan de bagay pou ba li, pou l kapab ba ou ou menm an retou sa w ap chèche ya. Ok, nou kale ti grenn pòmdetè sa, nou pa mete yon gwo pòmdetè, si l te yon gwo pòmdetè, nou t ap mete mwatye pòmdetè ladan l. Men kòm li pa gwo, nou mete yon ti pòmdetè ladan l. Yon demi tas avwàn. Avwàn tèlman bon, timoun, li genyen kalsyòm ladan l, li vrèman, vrèman bon. Ou mete mwatye avwàn, lè fini nou kale, kase ze a, nou retire blan ze a nèt. Epi nou pran jis jòn ze a, ou wè. Nou pran jis jòn ze a, epi nou mete l ladan l. W ap sezi, li gou, epi li bon. Li apetisan, epi se yon bagay ki gen yon bann, yon bann kalsyòm ladan l, tout sa moun kapab bezwen. Nou mete 2 kiyè siwo myèl, demi tas dlo, nou vide yon bwat lèt kanasyon ladan l. Epi ou mete yon 3 ti moso glas ladan l, aprè sa nou pral blende l. Lè w fin blende l atò, ou mete li nan yon vè. Ou mete l nan yon vè epi ou pral sèvi mesye an soupe a. Lè l vini, l ap tèlman sezi wè sa, l ap di, non madanm mwen, ou kapab griye yon tranch pen epi ou mete bò kote l, mete yon 3 ti grenn rezen ladan l, bò kote l, paske lè l fin bwè sa, epi l met ti rezen l, kite yon ti gou sirèt nan bouch li, Jezi. Aprè sa, lè w mete l nan vè, aprè sa, w mete yon ti poud kanèl ladan l pou fè l yon ti jan bèl ou konn ba yo. Mete yon ti poud kanèl sou li, l ap fè l santi bon. Sant ze a ap efase ladan l. Nou pa mete sitwon ladan l, se paske nou bezwen li pou l kapab ba nou. Ou menm tou, si w vle mete sitwon, ou kapab mete l. Bay yon lòt moun.